si w vle. Vin gad si Wilbèbè pa la. Ki moun ou ye? Ki moun ou wè li ye? Zanmi Wilbèbè a wi. Zanmi Wilbèbè? Wi. Ou ki Wilbèbè sa? Oh, ki Yo te vin wè w lè w te malad la wi. Ah, se yo menm ki te vin wè m nan. Wi. Ah, men mwen fè l antre. Ou mèt antre wi. Chita non konpè m non, ou mèt chita. Chita. Kòman w ye la, pè a? Sa k ap tonbe mwen, kòman w ye, Nou anfòm, nou la, nou anfòm. Nou anfòm. Ki moun w ap chache la menm? Monchè, m ap chache Wilbèbè la menm. M ap chache Wilbèbè, m pa gen kontwòl misye. Wilbèbè, Wilbèbè. M sonje yon ti nonm ki konn mache avèk yon lòt bon ti zanmi m, se li menm li ye. Wi, m ap chache misye, misye te di mwen malad tou, m vin gade kòman sa ye, men m gen lè kòman sa ap fè mye, paske mwen chita, pa. Monchè, m kòmanse fè di mye. Kidonk menm, sa k ap regle menm? Di m non, sa k ap regle menm? Kòman fanmi yo ye? Bon, ou konnen granmoun, tout moun anfòm, nou la, n ap Monchè, moman pou ki sot pase la, m pa t bon menm non. Moman sa la, kounye a m wè m ap fè ti mye, m ap fè ti mye de toujou kounye a, sou ti baton mwen la. Pè a! Sa k ap fèt pitit gason m yo? Mezanmi, m panse fò nou te vin wè m sa k ap regle. Mezanmi, gade ti bèt mwen. Kòman w ye pitit gason m nan? Sa gen la papi, sa gen, sa gen, sa gen. A pa nou la te, a nou la, nou pa pi mal. Kouman w fè a maladi a? A monchè pitit gason m nan, semèn nan sot pase la, m pa t bon menm non. Fredi. Bon, m te prèske mouri, men kounye a pou moman sa la, mwen m ap fè ti pyete sou ti baton. M kontan anpil wi. E pa twò lontan la, m te di nèg mwen w la, m gen pou m vin wè w. M pa janm wè nou, depi kò je m medikaman m ap bwè, m santi m miyò. Men m pa janm wè nou, sa k ap fèt menm? M wè figi w ale vre papi. Oh, pa gen moun ankò, pa gen ton ti soufri ankò, ou pa wè, gade pou wè. Ah, ou fini vre, ou fini vre, ou fini vre, m wè sa, m di ou fini vre, ou fini vre. Monchè pè a, se 2 jou n ap planifye la menn pou n vin wè w menn. Ou wè sa m di w la pase nou di nou pa wè w, fòk nou vin wè w jodi a menn, nenpòt jan sa ye. Ti bagay nou te di n ale, n ap vin wè, m ap tann nou pa wè nou. Mesye, nou wè ki nèg nou wè la? Ou rekonèt li la? M tande y ap Oh my God! Wil Bèbè, Wil Bèbè, lòt ti nèg la, m y al vin la, m pa konnen, mezanmi Wil Bèbè. Pito m pa pale, pito m pa pale. Oh yeah! Ou pa pale, kòman ou pa pale a? Nan monchè oh! Ou genlè ou pa pale, m pa konprann. Ou bliye nou. M pa chonje moun zanmi. Antouka ann kite sa. Se si wi. Pa kote m te ye. M pa konn chonje moun. Ok. Enben, trankil men nou pa chita. N ap chita kote w la. Mesye poze, poze. Nou pa ka ap diskite konsa non paske granmoun nan nou vin wè. Non, nou pa nan diskisyon. Trankil, nou pa nan diskisyon. Alò, li di l pa chonje nou. M pa nan bagay sa. Ann chita, ann chita, ann chita. Ann chita. Wi, anben, pale m non, di m non, di m non, sa w fè menm pandan 2 jou sa yo, tout jou sa yo fè nou pa wè w, nou pa gen kontwòl ou. Anvan nou la, pitit mwen, nou la, ou konnen. Mwen menm lavi a pa bon. Nou vye granmoun ye m pa ka travay. Men w konnen, nou la, n ap fè efò. Lè fini gon bagay ki rèd deyò a, lari a rèd tou, moun yo sa fè nou prèske pa sa fè m di w, lari a rèd tou, nou pa ka, nou prèske pa t ka pran lari. M konprann mizik mwen. Nou pran nouvèl ou t al lopital. Alò tout de nou pa ta prale a. M pa ta vle a. Nou pa ka soti. Lè nou vin pran nouvèl la, m reyini nèg yo lakay la, m di yo, mesye, m gon granmoun mwen tèlman mal la, e nèg yo ki te gentan rekonèt ou paske m on sèl misye m pa t prezante w, bagay sa yo, misye se nèg, se nèg nou, bagay sa a, misye patnè nou l ye tou, bagay sa a, nèg, nou tout la se fanmi nou ye. Alò nou te bezwen vin wè w jodi a, nou fè on gwoup, nou di n ap vin wè w. Men nou pa pote anyen, nou pa pote anyen paske nou pa jwenn anyen. Lari a twò di. Fò m di w byen pitit gason m nan. Lè m vin santi m te fin di vre m pa pre ospital. Men lè m vin santi m pa bon, gon moun ki ban m yon ti konsèy m ale ospital la. Lè m rive m tande yon bagay k ap di w antrènman yo antrenan m. Mwen yon pakèt jou antrenan m lopital la. M fèt mon kote. M wè sa w vle di a, m wè sa w vle di a. Se sa k kòz mwen pou m te mouri paske mwen pa abitye antre nan on kote konsa mwen. Oh, m t ap pèdi, m t ap pèdi, m t ap pè, oh, m pa t ap ka pèdi. Paske m gentan rele papa m, m di l konsa, m gon granmoun mwen. Granmoun sa e fò ta di li menm li ye wi. Monchè. Monchè, pitit, adje fanmi, pitit mwen. M pa t ap ka pèdi w, monchè. An palan de sa, kot rès timoun yo menm? Rès timoun yo, yo gaye yo nan lari, y ap pwonmennen. Ou konnen depi m pran limyè a, yo nan pwonpe nan lari a. Ha, pou nou tande menm. Ou wè sa m t ap di lè m te. Ou wè lè pandan n ap pale avan ya menm di w, yon moun nan fanmi li y ap mal pase l. Pase lè w ret nan yon kay a di, men ok. Timoun yo fò yo sou lòd tou pè a. Ou wè sa m di w. Pale m non. Malad. M kòmanse rive an laj, yo pa pran pawòl mwen, yo pa pran pawòl mwen, m mèt pale avè yo, yo p ap tande kounya. Ou konn timoun 2000 sa yo e konsa yo ye. Timoun 2000 la yo bay pwoblèm kounya. Wi, sa fè 2 fwa nou vin desann nan la, men nou pa, ou pa gen madanm avè w. Non madanm nan Etazini, Etazini. Ah mesye, nou wè sa m t ap di nou an? Nou wè sa m t ap di nou an? Pè a, anben pè a la pou. Mesye, nou wè jan m t ap pale lòt jou? Pa dènye? Wi men nou sonje lè a. Nou sonje? Alò, mesye, antoulèka nou p ap rive fon nan bagay sa a non. Non, dosye sa a ann close li. N ap close sou li. Ann close li. N ap close sou li. Frè, w pa janm pale non menn. Sa k pase frè? Se nou, e ansanm nou ye la, se frè nou ye menn. Nou ka toujou pale menn. Nou ka toujou pale. An wè n ap pale, ou pa pataje okenn ide avè nou menn. Ah, e kite n ap pale pou kont nou. A vle di nou vin bò granmoun nou la. Alò, ou potko konèt granmoun sa, m pa konn si w konèt, a vin nou la. E, sa e granmoun pa nou ye nou menm. Ou konprann mwen? Si m pa pataje ide a moun nan, tèt mwen m pa. E, pale m de Wilfeber non menn. Paske m konnen toujou ansanm avè w li ye. Pale m de li. Se kòm ou pa pataje ide a moun. Ou ka jis ban nou yon ti enfòmasyon de misye paske nou gen kèk tan nou pa wè l. Wi paske misye big nou ye, fò nou konnen ki kote l ye ak ki kote l pa ye. E kot misye m vini la, m pa jwenn misye, ban m eseye rele misye. Se menm mwen m bezwen misye, a yon pakèt nèg k ap pale la, m pa santi m nan po m non, m pa nan kolòn mwen menm la non. Ah monchè men e pa toujou nou nan kreyòl menm, ou santi w ta fè tout bagay nan la, se yon maladi nou vin nou pa chache pwoblèm menm. A vle di diskisyon pa nou an, e nou gen dwa fè l nan lari men e pa la, la se kay. Ban m rele misye. Ok, pa gen pwoblèm. Ah men, Ye Wilvever sa k ap fèt menn? Monchè jan w fonksyone a pa bon non menn. Nan mitan yon pakèt nèg la m pa konn youn non menn. Nèg yo ap pale yon ekip tenten avè m menn, m pa apresye l menn, m pa apresye l. Ou konnen m ou konnen m ap vin la menn, ou lage m pou kò m nan. Ou pa bezwen okipe w de bagay sa non papi, ou konnen. Ou konnen nou menm kiyès nou ye nan zòn nan. Kibò w ye la menn? Kibò w ye la menn? Èske w pap ka vin ede m la menn? Ou konn ga, ou di wè nèg gen nèg k avè nou. Se nèg pwòp. Ou konn ki nèg m di w monchè, nèg k ap fè nou mal fonksyone. Non misye nèg nou li ye, misye nèg nou li ye. Ou gentan wè kiyès menn, nèg k ap fè nou mal fonksyone a, misye la menm. Misye nèg nou li ye, yo pa bezwen pè. Ou pap gentan rive. Men ou pa gen kontwòl ton ti Bradi, ou pa kontwòl misye, se pa mi non. Non, misye pa vin pase bò si a. Ou konnen m gen kapasite pou tout baz. A ou lòt nèg ankò, misye m pa gen kontwòl li. M ap jere tout tout nèt. M pa gen kontwòl li. Ton ti Bradi, nou wè kiyès. Yeah, ou konnen, pa gen danje m la. Ou konnen te ba misye la deja. E sa ban nou pwoblèm. Yeah. M pa gen kontwòl li menm, m pa janm wè l pase bò si a menm. Depi jou m te sot la. Depi jou m pa janm ti bagay avè m. Pandan nou vin wè m nan. Wi n ap bwè, n ap bwè, men papa nou ye. Senatè, kote senatè menm? Li pran hi a pou bay mesye yon ti bagay la pou mwen. Senatè gen yon bon manje non, gad gwosè fal li. Se manje sèlman li pran la la. Manje sèlman. Senatè. Se vit, se vit avè. Se ka fon bon senatè vre mesye, sa nou panse? Ah monchè. Bon senatè pa yon jwèt. Pa yon jwèt menm menm non frè. Nou gaye nou mesye, nou gaye nou mete moun sou nou. Senatè. Senatè moun se pa yo. Senatè w ye menm. Senatè w ap bay moun kras kras bagay nan eleksyon pral gen zanmi. E senatè w ye zanmi. Senatè w ye w ap vin bay moun kras bagay. E machin tou vin la. Senatè. Nou poze, nou poze. M pa konprann kòmsi m pa bwè mwen menm. Bay papi aji bwè monchè. Bay papi aji menn. Senatè. Mesye m kontan wè nou anpil wi m kontan. E nou menm. Ah zanmi dat nap dat. Nou kontan wè w anpil tou paske nou tap panse avè w anpil men. Anpil anpil wi frè m. Nou malad. Mezanmi, se sa pa bon wi. Kalme w, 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 chita, chita, chita. Ok, ok. Non, e konsa misye, misye. Sa demontre mwen menm, m pa konn bagay sa, m pa konn. Papi, koute. Ou konnen nou gon tip nan baz la, e nou fin bagay, ou konnen lè vakabon, vakabon e konsa yo ye. Misye, se pa avè m pou y ap vin bagay la, mwen menm m ap kraze tèt la. Non, non, kalme w, kalme w, kalme w. Alò, pè a, ou mèt cool, pase sa yo, ou gentan wè e mank dedikasyon, e mank dedikasyon, ou pa konprann. Non, li manke ledikasyon, li manke ledikasyon. Si te gen edikasyon, tout sa k rive a pa t ap janm rive. Sa w konnen k pase? Misye son nèg, misye son nèg konsa li ye. Yo, yo, zanmi. Sot di pawòl la, rive anndan m wi. Oh. Rive anndan m, wi. Ou pa vin bay de moun mo presyon la, non. Non, bon, bon, se konsa misye ye. Mesye, sila, nou kite sa, mesye, pa gen bri, nou poze. Trankil, trankil, nou pa nan fè diskisyon, monchè. Ou konnen misye, ou konn misye? Misye nèg, ou pa konnen nèg baz la nou ye menm. Misye konn ki fason l sèvi. Non, monchè. A vle di, n ap pale a misye deyò. Ba ou mèt poze w. N ap pale a misye. Yes. Chinwa rantre sou mwen. Ah, misye genlè la vin pran Dawkinson la, mwen. Ou konnen fò ou te vin ranmase bat dlo. Mèsi anpil, wi, anpil. Wi, mezanmi, nou pa gen pwoblèm pitit gason m nan. Nou pa grangou, nou pa ta bezwen manje yon ti bagay. Men, nou, ou konnen nou pa ta prete twòp, men si te gon bagay nou te ka pran toujou, men, ou konnen. Nou konnen m gon ratouf la, ratouf la ou ka fè manje, bon, m ta fè manje pou m fè pou nou. Li tap bon wi men sa nap fè mesye nap rete? Aprè ou pa bezwen enkyete monchè. Nou mèt lèz kò nou mezanmi nou vin wè. Men ki tip de manje konsa ta pral fè paske ou konnen nou pa ka rete twòp. Non map fè yon ti bagay rapid pou nou pou nou manje paske ou konnen gen lontan nou pa wè. Anben mesye ann apresye nou. Kenson vini balo. E mesye nou fè papi a pale twòp tande mesye. Lòm poukisa nou pa prezan lòm bezwen nou. M gen nap vin fè de twa jou isit la pou nou regle nèg sa wè nèg yo vle fè papi a pale anpil wi. Nan ale nan mò a dèyè la wap wè yon vòp pran pou mwen pou m wè ti bagay pou m fè manje pou mesye.